Montre non, man. Sa k ap fèt, brother pa m? Oh, sa gen la, man? Nou poze, man. Ki mirak ou pase wè m la, man? Monchè, man, ou konnen. Baz nou ye, man, nou pa renmen, man. Sa fè lontan, man, sa fè lontan. Ou konnen si m gon pwoblèm, m pa ka pa tcheke w, man. Ou konnen kòman bagay yo ye, man. Yeah. Pale m de ou, man. Kòman bagay yo ye, man? Monchè, nèg la, konsa w konnen nou la, nou la, nou poze. Sa k cho menm, man? Enben, monchè, pou mwen menm, m pa gen aktivite la. Yo pa twò bon pou mwen nan moman la. E ou menm, man? M konnen ou pa janm p ap brase. Ya, ou konnen, ou pa wè, sòti m ta pral sòti la, m just di kite m fè yon ti chita la toujou. Monchè, m p ap ba w manti. Pou m byen di w, mwen menm, m pa sòti menm. Paske, bagay yo pa bon pou mwen ditou. Bon, pou m byen di w, man, gen yon dam, man, nan zòn kote m rete a, man, m achte yon bagay nan men l, man. Dam sa, man, m pa kache di w, man, dam nan fè fwek avè m, wi, man. Yeah, yeah. E man, imajine w, man, lè m konn ap travay, man, m pa konn gen ti pwoblèm, ti kòb sa yo, man, pou yon vye ti kòb konsa, man, dam nan ap fè fwek avè m, man. M pa kache di w, man, se pou sa m vin la, man. Yeah. Monchè, m konnen bagay yo di pou tout moun, m pa ka mande w, man, se brother ak brother, man, m gen pwoblèm 100 dola la, man. Pou m pote ba dam lan, men, i gon lòt moun ki te dwe m tou, ki ka jere m, sa vle di, si w ban mwen l la kounya la, pita m ap jere w, m ap tounen ba w back. Ok, ok, ou konnen. Monchè, konsa tou, m se yon patnè la tou ki rele m nan, ki sot rele m la, li di m l ap pote yon kòb li gen pou mwen. So, m pa, li poko vin avè l. So, m ap rele madanm nan pou m wè si l gen, ou konnen bagay yo. Ok, sa vle di man, ou konnen, m pa wè se gason ak gason, m pa konnen madanm ou man, si madanm ou pral fè bri avèk sa man. Non, m ap pale avè l, l ap tande m, ou konprann? Pita, pita m ap jere w, wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Ah, men ok, man. Yeah. Monchè, mèsi wi, man. Cheri! Bonswa. Ou anfòm? Si w gen kòb, prete m yon ti kòb non. Prete m 100 dola non men pou m prete patnè m sa a. Li di m nan 30 minit. Nan kèlke è ankò la, m ap pote l. Nan, nan, li p ap tout 30 minit menm. M ap tounen pote kòb la pou ou back. Si w gen, ou mèt antre anndan. Ou pa pran l pou mwen. Ou pa pote l pou mwen si w gen. On bagay m ta pral achte la wi, men m deja gen kòb la nan men m, men sèlman. Ou di m 100 dola, wè li sèlman 100 dola. Oh, ou ta pral achte la? Wi. M ap tounen pote l pou ou. Dòk wè m di w, m ap tounen pote l pou ou talè la. Ou mèt prete m li. M te gentan pale avè blòdè pa m nan deja, wi. Mwen pale. Ou di m 100 dola. Yeah, ou mèt prete m li. W ap ban mwen talè. Yeah, m ap ba ou l. Bon m di w m ap ba ou l. Ou wè li? Yon 100 dola tou nèf. M ta swete talè lè w ap ban mwen l, pou w ban mwen l tou nèf. Ou wè sa m pral achte a? M pral kouche la a. Ou mèt fè m konfyans, ou mèt fè m konfyans. Yeah. E ba ou non konpè. Yeah. Epi sa se mwen menm ou lonje l nan men ba mwen. Se ou m lonje ba li paske se ou k mande m prete l. Prete! Ou tande? Ok cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, sa vle di. Pa gen pwoblèm. M konnen m pa vle pwoblèm. Madanm ou, m wè madanm ou prete w 100 dola, sa vle di lè w ap remèt, lè m remèt ou li, fò w ba madanm ou kòb la paske mwen konnen m pa vle pwoblèm. Bon, pa gen pwoblèm. Monchè, mèsi anpil wi men. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, m kontan wè w pita wi men, talè la wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Ebyen ok men. Yeah, pa gen pwoblèm. Respè, respè. Yeah. Ok, bye. Yeah, ok, big man. Ok. Yeah. Bye. Sèlman, ou prete lajan m nan men m, ou di m talè. M ap ba ou l cheri oh. Wi, m ap ba ou l cheri. Ou di m talè? Sèlman atansyon. Ti makèt ou pral fè, moun nan gen san vini ap mande pou lajan. Pa gen anyen nan frijidè, yon ti ji. Pa gen nan frijidè. Cheri, ou wè frijidè pa gon ti ji ladan l. Ou wè lajan m ta pral fè makèt la se li ou pran w bay zanmi w nan. Make sure pita ou ban m lajan m al fè makèt m al achte ji an tomat. Monchè, bon, m pa jwenn ji, on ti dlo m bwè. Pa gen pwoblèm. M ap chita, m ap jwenn kòb pou m ba ou. Ou ka jwenn kòb pou ban m? Yeah, pa gen pwoblèm. M ta swete sa. Ok. Yeah. Yeah, brother. Oh. Ah, wè m tounen, man. Sa fèt la? Monchè, man. Yeah. Monchè, wè ou, man. Se yon moun Bondye beni, man. Monchè, e an palan de sa, man, se konsa zanmi byen. Paske, m vini la, ou debloke m, m di w m ap tounen nan kèlke minit, rapid, m tounen. Yeah. Wè, bon, wè m tèlman tounen rapid, wè m pa chanje. Yeah, yeah, m wè sa, man. Wè m pa chanje. M wè sa, m wè sa. Donk, sa vle di la, man, Ou son nèg Bondye beni. Sa vle di la, pandan m ap vin la menm, menm nan wout la la menm, m jwenn avè yon patnè ki t ap vini avèk pote yon komisyon pou ou la. Ya, paske lè w te vini la, se patnè sa m te di w m t ap pote la pou mwen, ou jwenn avè misye. M jwenn avè nèg la la nan wout la. Donk, lòske l konnen mwen avè w se bon patnè, misye fè m konfyans, m pa kache di w se lajan misye ban m vide sou ou. Donk la kounye a la, wi, donk kounye a la, misye ban m tou ban m kòb la. E m tou vin avè 100 dola m sot pote a. An palan de sa brother, e madanm ou t ap di 100 dola nèf m tande li t ap di w sa. E mwen se 250 m pote, donk m pa gen 100 dola kole. Kanmenm depi w pote, depi w pote, depi w pote kòb la vini, pa gen pwoblèm. Kanmenm bon, sa m pa kache di w, m pa kwè, m pa menm konte menm. M pa menm konte. Sa se komisyon an sa lòt patnè a ban m ba w la. Monchè men m te remèsye w. Monchè m debloke. Ya ya monchè se nèg konsa nèg konsa m ka sèvi avèl menn. Ah monchè ou konnen zanmi. Nèg serye ou ye menn. Ah monchè. Ya. Monchè se t on plezi on lòt fwa. Ya pa gen pwoblèm non menn. Nenpòt lè ou gen ou konnen pòt la ouvri pou ou menn. Ya ya paske se konsa. Ya se prete remèt lè w bezwen ankò ou ka tounen. Ya ya ou konnen pòt la ouvri pou ou menn. Enben respè wi menn. Enben pa gen pwoblèm non. Enben m ale. Ya konpòte. Wa salye madanm lan pou mwen. Enben pa gen pwoblèm. M ap al tou rele l la yon fwa wi. Ya, paske ou konnen, jan m wè li genlè pa te menm vle w prete m kòb la menm, men li te debloke m kanmenm. Se yon bon moun li ye wi. Ya, pa gen pwoblèm. Enben m ale. Enben ok, respè. Enben ok. Pridan nan lari a wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok ben. Alright. Ya. Cheri! Babe, ah. Wè m te di w m ap jwenn kòb la, m ap jwenn li wè. Lajan, lajan, lajan. Ou te di m pa gen ji nan frijidè a. So, pran 100 dola sa, w ap achte bagay pou ji a. Apre sa, gon lòt ti monnen yon moun te dwe m. So, mèt pran sa boo. Thank you, babe. Mwah. Talè, koko. Sa m ap fè maten an. Men cheri, sa w gen ankò? Sa w genyen? Gon lòt kòb ou pa ban m. Ki lòt kòb sa ankò, cheri? Kote 100 dola w te prete nan men m nan? Ou te bay zanmi w nan. Ok, ok. Se li ou pa ban mwen an. Ok, ou mèt fon ti prete m sa k nan men w lan. Kòm mwen wè sa gen 100 dola ladan l ki tou nèf, ou te di m son 100 dola tou nèf, men men sa ke ou te prete m nan. Ben ok. Oh cheri, sa w fè la? Ou te prete m 100 dola mwen ba ou l. Epi? Se fini. Men cheri, prete se prete, bay se bay. m ka konprann. Men, fò w ka kontwole tou. Si w te prete m, mwen ba ou tout sa, fò w ka kontwole l tou ladann. Bravo papa. Kounya la, w ap oblije pran 100 dola pa w ou te prete m nan, m ap rete a rès lan. Epi tou, m a tou achte ji met nan frijidè a pou ou. Parfait. Adje fi. Moun nan prete w 100 dola, ou bay plis ke 100 dola. Li fache, sa vle di m sipoze te di l konsa, men 100 dola l te prete m nan.